Vin aprann fè mizik sou telefòn it lakay It Black Officiel ap prezante nou. Hey guys, sa kap fèt? Bonjou, bonswa avèk nou tout, kòman nou ye? Mezanmi, jodi a la, ki videyo ke nou panse pou nou pote pou nou jodi a? Nou pa konnen, nou pa bezwen konnen plis ke twazyèm videyo nan kon fè mizik avèk telefòn nan. Ebyen, jodi a la, se twazyèm videyo a ke nou pote pou ou. Twazyèm videyo a, kisa li ye? Nou poko te fini avèk dezyèm karyè a byen. Ebyen, nou pral fin fini l avè w. Rete branche, rete gad videyo a jiska lafen. M ap retounen pou plis detay apre poz la. Abonnez-vous s'il vous plaît, nous ne manquons donc aucune vidéo tutoriel. Ok, nou retounen. Bon, yn bon retou. So, nou vin moutre w kijan ke pou fè sa, trè senp, trè fasil. Ok, bon, so nou anndan la, anndan aplikasyon an ankò. So, nou te moutre w kijan ke pou upload beat lan. Kounye a nou te moutre w kijan ke pou fè yon CD pack. Kounye a nou pral moutre w de sa ke nou pa t fin moutre w yè, e nan lòt videyo a. Ok? Kounye a n ap klike nan paramèt lan ankò. Nou prale la kote ki di plus de réglage. Ok, la kote ki di recalibrer périphérique. Périphérique, ok? Périphérique. Ebyen, m swete ke w fin gade tout pwosesis yo, kijan ke pou upload mizik lan nòmalman, e kounye a la, kisa ke w ap nesesè pou kòmanse fè mizik la. Ha! Pandan beat la sou aplikasyon an, kounye a la ou fin ranje tout pati yo, kounye a la kisa ke w pral bezwen kòmanse fè la pou ka kòmanse fè mizik la. Ebyen, premye bagay ke w ap bezwen, pozisyon an. Men pozisyon an, n ap kite l nan katriyèm videyo a pou nou ka moutre w li. Ebyen, premye bagay ke w ap bezwen jounen jodi a la, se paswa. W ap bezwen paswa, w ap bezwen yon paswa nan sa yo. N ap byen gade ke yon bon paswa nan sa yo. Kote paswa pa dwe chire e pa gen yon paswa byen ranje, pi l byen nòmal, so pou kapab fè sa ke m pral di w la. Yon paswa. Dezyèm bagay, w ap bezwen yon kas. Ok, w ap bezwen yon kas. Kas sa, fò l ke li yon tèt djak osinon a Bluetooth. Kas Bluetooth yo, gwo kas. Lè m di w kas, e pa ti kas piti, ti bagay zòrèy. Gwo kas. Fò ke li gran kas a Bluetooth yo, osinon yon kas tèt djak. Ok. Men, m pral ba w 2 gou nan 2 kas sa yo. Kiyès ki pi bon, kiyès ki pa bon. Enben, toulède bon. Toulède bon, sa fè toulède bon, paske mwen menm mwen itilize toulède deja, mwen wè yo toulède bon. Ok? Mwen menm m ap konseye yon moun di w itilize toulède. Si w pa gen yon kas Bluetooth, pran yon kas tèt djak, paske toulède bon. W ap jwenn kalite mizik yo lan bon son. Enben, ki meyè kas w ap bezwen pou fè mizik sa avèk sèlman? Li gen yon kas Sony, li gen yon Phase, e li gen yon maklo, e tou li gen yon kas DJ. Sa yo ka itilize yo pou fè mizik lan. Ok? Si ou menm ou poko gen kòb pou achte gwo kas yo, so w ap nan kas, nan ti kas sa w ap ka fè. E kas Bluetooth yo nou tout konn ap itilize yo tou. Kas Bluetooth nòmal yo tou, nou ka itilize yo. Yo pran tèt djak osi, nou ka itilize yo tou. Ok? Epi, pou nou ka kòmanse fè mizik sa. Ayayay. Nou p ap pèdi anyen si nou gade videyo sa jiska lafen. Paske eksperyans pa m m ap pataje avèk nou la. Ok. So, m panse ke nou byen konfòtab nou, ke nou konprann videyo an, nou gade jiska lafen. Ebyen, sa w gen pou fè la, ou menm ki potko te abòne, kisa w ap tann ki fè w poko ka abòne pou w gade katriyèm videyo a jiska final? Abòne baz, ban m fè yon ti poz videyo a pou w ka abòne. Ok mezanmi, abòne avèk channel la, epi pou nou ka jwenn katriyèm jiska final. E se sèl meyè fason tou ou ka sipòte nou, paske travay la p ap kanpe. Ebyen, mèsi dèske w te pran tan w t ap gade ti videyo an. Si vrèman ti videyo a te rive sou ou, se pa bliye abòne avèk channel lan, fè tout moun dekouvri l, epi pou nou ka travay plis pou ou, travay la p ap janm kanpe, paske pral gen bagay pi devan. Epi, se te Black ki te avè w la, e n ap wè nan lòt videyo sou menm channel sa, ki se Hit Lakay Hit. Si w bliye non m, ou ka rele m Black. Pow! Abonnez-vous s'il vous plaît, nous ne manquons donc aucune vidéo tutoriel.